Golwa, ki objektif sa n ap fè a menm mesye? Ki objektif sa n ap fè a menm? E sa m ta renmen konnen. A men kisa l ye? Men ban m di w objektif lan kisa l ye. Nèg yo ame geto a, yo ba nou zam. E nèg yo k mete peyi a nan sikonstans li ye an pou yon seri de lajan nèg yo fin boule pou lajan yo pa pale. Nèg yo asasine Jovenel, e pa geto a non k asasine l. Nèg yo, yo asasine Jovenel. La, popilasyon an pa ka manifeste, li pa ka fè anyen. E nan peyi a vyolans pa trete pa vyolans. Depi gang nan konnen lè w pran l ou pap arete l se vyolans w ap fè sou li, li menm l ap vin pi vyolan. Yo trete nou mal, yo trete nou tout kalite bagay men kiyès ki pwoblèm nan la? Èske se nan men nou kòb petro karibe a te ye, nou pran avyon oubyen n pran bato n al achte zam pou n kraze peyi a oubyen e nan men nèg yo? Deja wi, M prè pou m remèt zam pou yo arete m, men fò nèg yo remèt kòb petro karibe a. Lajan pitit ou a pitit mwen gen pou l peye, pitit pitit nou gen pou l peye. Nèg yo gagote a fò yo remèt li. Kijan w santi w menn lè w wè kòmsi ti malere malerèz menn kounya la se anfas yo ou menm ansanm avèk alkolit ou yo kanpe jounen jodi an? Frè m, ban m di w w ap tande m? M panse ke yo vann mwen yon jan e m se yon lòt moun. E ou menm k ap di sa a tou, si w konsyan de tèt ou, yon nèg k ap separe yon milyon dola nan yon foul moun, m pa kwè yon malerèz ka posede yon milyon dola. Pou m Kote w jwenn milyon dola sa Gaulois? Kote w jwenn li? Ou p ap travay Gaulois. E gang mwen ye non. Bon konnen e gang mwen ye. Malerèz konn gen kòb pou gang pran?